Sa k ap fèt, Sida? Kòman sa ye, gason? Hermano mío, hermano mío, ¿qué te pasó? Oh, sa k pase jodi a, papa? No, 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 poquito matas, poquito matas, por favor. ¿Qué teni? ¿Qué pasó? Kounye a, mesye, la men Sida kounye a l ap pale espanyòl kounye a. Dime. Kounye a, ann pale kreyòl. Ayisyen se yon Ayisyen m ye. Kounye a, apre nou gen yon 3, 4 mwa Chili kounye a, ou pa ka pale espanyòl, ou pa ka pale kreyòl. Te m di w, lè w te fè vin isi, kòman sa te ye pou ou menm? Monchè, se pa ri m te ka ri w la non menn. Paske se ou k ap fòse m pale kreyòl menn. Bon. Pale kreyòl monchè, ann pale kreyòl. Monchè, ban m di w menn. Lè m te fèk vini Chili, adje, se yon bagay terib. Paske si m ta pran esplike w, ou p ap kwè m. Sa k pase? Ou te toujou Ayiti avèk tout espanyòl sou ou? Ki bò nèg te gen espanyòl? Di m non, di m non. Zanmi m, lè m fèk vini Chili, m vini Chili nan jodi. Epi an desann mwen, m tande, Hola, ¿cómo estás? Epi m wè se moun k ap vin avè m yo ki di, Bien, y tú? Mwen, m pa ko konn anyen. Epi, lè m vini, epi nan demen, epi m tande, Hola, chiquillo, ¿cómo estás? Oh, tèt mwen fè m mal. Sa vle di mwen, m pa konprann. Epi mwen m al poze lòt nèg yo kesyon, m di konsa, men m wè gon chilyen ki di, Hola, ¿cómo estás, chiquillo? M di, oh, men, fò m konnen sa bagay sa yo di. Sa vle di? Epi kou m gade yo di konsa, men gon bon zanmi m ki di, monchè, frè Tida, isi, premye grenn espanyòl pou gen an, necesito trabajo. Trabajo. Tchatchou! M pa kache w zanmi m. De nèg sa di m sa se li m kenbe. M mache pou kont mwen, m di, ¿Cómo estás? Necesito trabajo. Trabajo. Monchè, monchè, tou konsa, lè w fè vin nan peyi, ou pa pale lang lan. Men m te vin isi tou, m te konn, bon, m te konn 3 mo Ayiti. Ok. M te konn 3 mo, 3 mo a, estasyon. Ok. Estasyon, se, men estasyon, m te konn plata, e m te konn amigo. Ok. Men, lòske m vin isi, yo di m stasyon, lè m te aprann lekòl. Ok. Men, lè m di estasyon isi, blan di, ke? Ah, M di, estasyon. Blan di, ke? Men, yo pa di estasyon, se tèminal. Monchè, bon, ou menm, ou menm, ou menm ou pran nan sa? Ou konnen mwen menm, lè m fèk vini, mwen k ap fè manje m. Ah? Lè moun yo al travay, mwen m pa al travay. M nan kay la pou kont mwen. Epi m raple, pa gen magi. Ok. E m bezwen al achte magi pou m fè manje a. Epi poutan, se menm magi a tou, apre m ap vin konnen de w bezwen magi, ou di magi y ap ba ou l. Ah? Ok, ok, ou pa t konnen. M pa konnen si m di magi konsa y ap ban mwen l. Kòman, men kòman w te di men? Oh! Mwen m rete lakay la, m santi m gen pwoblèm, kounye a m soti, epi m rive nan almasèn nan. Epi yo di, hola, ¿cómo estás? Epi m di, necesito maguito. Sa fre. Gade, ou konnen, sa vle di pou espanyòl la, mwen m konnen ou ka mete yon A, ou ka mete yon O. Epi m di, necesito maguito. Li di, ke? M di, magi. Monchè, se bagay terib. Sa te rive m tou, m santi m ta mache nan makèt, mwen menm, m bezwen fè yon ti bouyon, kan m vin achte tomat. Kan m di, yo di m, hola, m di, hola. Li di m, ¿qué pasa? Kounye a li di m, ¿qué pasa? Kounye a m bay pase. Kounye a li di m, kounye a m di, kounye a li di m, ¿qué pasa? Kounye a m di, m deplase. Kounye m wè e pase m bezwen pase. Kounye a li di m, kounye a mwen, m pa t gen moun avè m. M pa di anyen. Ebyen Tida, si w te rive Etazini, ou pa t ap gen pwoblèm pou pale anglè non. Oh, a monchè, bon wè anglè m te gentan ba ou a, ki pwoblèm ta pral gen nan anglè monchè? A monchè, oh, ki pwoblèm t ap gen nan anglè monchè? Monchè, e kwa sa te rive m tou menn, lè m fèk rive Sendomeng menn, m pa konn si m te ba w istwa sa. Ou pa t ko ban mwen. Monchè, m pran yon sèl kalòt nan men yon blan. Monchè, lè sa k pase, m bezwen achte, kounye a m mande yon ayisyen kòman w di ze an espanyòl. Ok. Kounye a, li di m, lè m rive di m blan, m bezwen achte, manman huevo. Monchè, m pa konnen, m di dja, m di, yo quiero mamá huevo. Blan di, ke? M di, yo quiero mamá huevo. Blan fout mwen kòd. Pa! Kounye a, m di, yo pa pale espanyòl. Ok. Kounye. Kounye a, lè m di blan John ou pa pale espanyòl, kounye a li di m pase, pran sa m vle a. Kounye a m pase, m pran, m di sa m vle ze. Li di, ese nou rele manman huevo. No se llama manman huevo. Se llama huevos. M di, ah, m di ok. Li di ok, ya. Vete. Vete pa toca sa. M di ok, monchè, ti kalòt tou men. La ban m pa yon kalòt, m di, yo quiero manman huevo. Kounye a la, e lè w rive lakay ou, kounye a, e ayisyen sa sa w di l? Bon, m pa di anyen, mwen nan peyi a anvan, Kongo byen. M pa di anyen, e pa nèg wè figi m anfle, nèg yo ap ri. Sa vle di, nèg Sendomeng yo terib, sa vle di depi w rive se Kongo ye, sa vle di yo kreye yon fason kanmenm pou pran baton. Pou pran baton. M di ban m, yo kele manman huevo. E, lè m wè sa vle di, se m di ban m vini. Ou te ka mouri. Oh, m manke mouri avèk gras a Dye. 11 points have been.